An pakèt prediksyon foulay. An pakèt prediksyon demapyang. An pakèt prediksyon tèt anba. Depi w tande se mondyal, an pakèt moun fou lage nan lari a si w pa gen bon tèt ou, moun sa yo ap fè w fou. Bon kote alman k te di Almay e Japon pral elimine Brezil jodi a, kote l? Hum? Kote l? Mesye sa pa wè kote Almany ap rive nan konpetisyon an non. Men li la, oh Japon ap elimine Brezil 2 a 1, ebyen sa se revè a k tonbe. Si w pa gen bon tèt, moun sa yo ap fè w fou. Eksperyans granmoun nan se nan tèt li l chita. Li bouke montre nou sa nan Real Madrid ebyen jodi a se tou pa Brezil. Pandan Japon al etidye Vinicius nan egzamen an, se Martinelli k soti. Martinelli brezilyen k pi surkote nan mond lan. Soti kote l soti, li fè brek lan. Li delivre nou. Mwen m ap konn si foutbòl konn pale nan bouch. Mwen m konnen foutbòl se balon santre li jwe pandan 90 minit. Toutotan 90 minit lan pa rive, li poko fini. Tout pale, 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 se pa anyen sa. Moun sa yo si w pa gen bon tèt, y ap fè w fou wi. Mwen menm gade, pandan semèn nan la m toumante. Wè alman sa a? Hum. Nou pare? Èske nou pare? Men pati k pral gen dyare nan lari an wi. Mwen m se kòm ki la nanm mwen pa la, m tou di nou sa. Pou m pi seryez, depi nan sèzyèm de final yo, nou wè ke nivo an, se pa bagay piti. Pifò match sa yo se final avan lè ke yo ye. Toudabò, felisitasyon avèk peyi afriken yo. Pa gen moun ki te panse k t ap gon tèl eksplwa bò kote kontinan sa nan mondyal lan. Pami yo 10, se yo 9 ki kalifye pou sèzyèm yo. Kounya la rete 8 piske Afrik di Sid li menm lapèn lage pye l. Ann gade kiyès k ap rive pi lwen. Al trase chema pa m nan sèzyèm yo e nou menm nan kòmantè lan pa ezite fè parèy. Nou gen pou nou asiste Almany kontre Paragwe. Mwen wè ke Almany l ap pase. Nou pral gen Frans kontre Suèd. Suèd ka bay moun yo pwoblèm se vre paske yo gen zam pou sa. Sensèman m wè Lafrans ap pase. Lòt bò an nou gen Brezil kontre Japon. Match sa, prediksyon m wè k gen atè a pou li. Men m panse ke Brezil l ap pase. E venkè match lan pral jwe swa avèk Nòvèj oubyen Kot Divwa. Se pral yon trè bèl match ankò. La Hollande kontre Maròk. Match faz de gwoup Maròk yo pa t twò terifyan ke sa, apa sa ke yo te jwe kont Brezil lan. Men se yon nasyon pou nou pa pran a la lejè. Pòtigal kontre Kowasi. Pral gen youn nan lejand nou yo k ap oblije di nou babay. Vizaj Pòtigal ap montre nan moman, li pa fin twò bon ke sa. M panse ke Pòtigal l ap pase. E pou Kowasi, si yo gen malè yo rive nan pwolongasyon ansanm avè l, Kwasi ap ranvèse yo. Espagne kontre Otrich, Espagne ap pase byen rapid. Angletè kontre Kongo, yè Kongo pase avèk yon nivo pèsòn pa t atann, Angletè veye w. Yon lòt bèl afich ankò, Bèljik kontre Senegal. Sè vrè ke Senegal li bave nan faz de gwoup yo, men pa souzestime l.